Kòman nou ye moun mwen yo? Nou wè nou pa tande m? Ah m la wi pwoblèm, pwoblèm ap ravaje m timoun. M pa gen bouch pou m pale. Ou ta renmen konn kisa? Ah franchman m pa anvi rakonte nou poukisa. Imajine nou timoun, manman m fin fè m, manman m fin redi fè m. Lè l fini li wè plas mwen, se swa m ta nan lanmè a, Oubyen m ta nan yon forè. M jis pa ka konprann bagay sa. M pa konprann. Pou moun nan pèdi tan l fè m wi, lè l fini l wè, se swa m nan yon forè, se swa l lage m nan yon lanmè. Ou ta renmen konn poukisa? A. Ebyen ban m di nou timoun. Timoun depi m leve m jwenn manman m ap rele m Dèlfin, Dèlfin, tout fanmi manman m, tout timoun bò lakay mwen kote m leve, y ap rele m Dèlfin, Dèlfin, Dèlfin. Men, Dèlfin nan e pa bon nonm li ye tout bon. Dèlfin nan se non manman m te swete ban mwen. Epi, alafen yo vin deside pa ban mwen li, yo vin rele m Marimona Ogisten. Marimona Ogisten, tout zanmi lekòl mwen, tout fanmi m bò papa konnen mwen rele Marimona Ogisten. E m renmen ti non an tou, m renmen l. M toujou te konn ap fè diskisyon avèk timoun lekòl mwen. Ah non m pi bèl pase w. M rele Ogisten Marimona, bèl non bagay. Ebyen timoun aprè tout tan sa. Se lè m vin rive isit Meksik pase kòm m te sot nan espanyòl la m pa t janm konn kisa bagay yo vle di. E lè m vin rive isit m wè m pa gen idantite non. Lè yo mande m kijan m rele, m di Mona. Yo etone. Mona w rele? Mona? Wi. Ou konn poukisa yo sezi a? Ebyen gade pou wè. Gade sa k Mona bò isi. Men sa k rele Mona. Mal la rele Mono, femèl la rele Mona. Donk timoun m mele. Lè moun yo mande m kijan m rele, m di Mona. Sa k rete pou yo kale yon grenn fig met nan bouch mwen an pa anyen. Ebyen timoun, kounya, lè m santi m ta repoze m sou Dèlfin nan, m ta di m rele Dèlfin nan. Men ni. Donk timoun, plas mwen, se swa m nan lanmè, se swa m nan forè. Donk, m pèdi idantite m. E sa k fè nou pa wè manzè Mona wi? Ban m yon ti tan, m ap fin chache idantite m pou m konn kote m prale. Si se nan lanmè m ap lage kò m oubyen si se nan raje a m ap voye kò m pou m al chache manje fig avèk zansèt mwen yo. Lè m fin rezoud pwoblèm idantite m, m ap rive sou nou afòs, tande. Nou mèt tann. N a di m te di nou sa. Rete tann mwen. M ap rive sou nou ak fòs!